Waw! M al akonpli misyon sa kanmenm paske dat misye ap rele m la l pa janm ka rele m. Wè deja wi paske li pa janm rele m. Oh! Jovika, kòman w ye? W anfòm? Men poukisa w ap kriye? M gen yon mennaj. Poko, poko. E fon ti, fon ti, ban m pran chèz ou. Wi, men non, chita la. Sa k pase menm? Sa fè lontan n pa wè. M gen yon mennaj, paran m pa aksepte mennaj la pou mwen. Epi mwen menm li rele m, li di m pou m ka, pou m, li di m pou m sove avè l, men anvan sa m vin mande w yon konsèy. Ok. Youvika, ou se yon bèl timoun. Ou se yon moun ki gen avni. M ap di w, dèfwa, jan sitiyasyon prezante a, se pa ou menm premye fwa. Ou di m ou gen yon mennaj, malgre ou renmen l anpil e li renmen w, li pwomèt ou yon pakèt bèl bagay. Men dèske paran w pa dakò, ou deside bay vag. Ou deside lèse manman w ba yo tout vag poutèt mennaj sa pou w sove avè l, dakò? Ou vin kote m pou w mande m yon konsèy, se yon perfecto idea. Ok, men kisa k pase. Defwa ou rankontre avèk yon mennaj. Paran konn di w li pa renmen l pou ou. Defwa paran an konn kiyès moun fanmi sa a ye. E li konnen kiyès tou ki leve moun sa a ke yo renmen an. Defwa tou li pa konn anyen de yo, men l konnen li pran yon desizyon, li pa dakò. Oubyen li konn di w ke l pa dakò pou w renmen, se pa paske l pa renmen moun nan, li konn di w sa, se paske li wè avni pou ou, li vle pou w aprann kèk bagay avan pou w renmen. Paske gen yon laj ke w renmen, sa vin pèmèt ke vi w gaspiye. E moun sa ki pwomèt ou, li renmen w anpil, li ka vwayaje avèk ou, li ka fè yon pakèt bagay pou ou, ou gen pou wè se kay moun l ap dòmi. Ou gen pou wè menm manman l, papa l tou, se pa aksidan yo manje. Byen ke moun pa fè, moun leve moun, pero moun pa fè santiman moun. Ou moun pa ka bay yon moun byen pou tout lavi l. Tout moun travay pou byen yo. Byen ke nou pa gade sou sa. Men dèfwa tou paran konn pa dakò yon moun, sa konn sòti vrèman byen. Men konsa tou, moun sa w renmen an, paran w konn di w non. Se pa paske li konnen moun nan yon move moun, men li vle pou w aprann kèlke choz avan pou w nan renmen. Paske lè yon moun di w l ap sove avèk ou, se yon gwo ka. Lè ou pran desizyon ou ranje valiz ou, ou pati, ou di manman w babay. Dèfwa w konn di tout fanmi w orevwa, epi ou panse w pral byen viv. Moun sa ki pwomèt ou a, fòk li kapab e fòk li vle. Pou ki rezon? Moun nan ka vle viv avèk ou men l pa kapab viv. Pou ki rezon moun nan pa, li poko gen anyen. Dayè fòk anvan yon gason di yon fi je t'aime, li dwe prepare tout afè l. Paske li pap nan renmen, pou le moman kounye a pa gen renmen pou fi ap dire 4, 5 ane lakay paran l ankò oubyen pou l fin lekòl. Depi w tande moun nan di w ke l renmen w, li vle gaspiye w, li vle antre nan vi lib ansanm avèk ou, fè yon pakèt bagay. Sitou si l t abitye deja. Defwa paran w di w sa se pa yon bagay ki mal. Ou kapab dakò avèk konsèy li yo. Defwa ou ka jwenn yon pakèt lòt moun tou k ap ba w konsèy non pou kipe manman w, di al fin jwi tan li. Epoutan moun sa yo tou, se vi yo gentan gaspiye deja. N ap di w byen, ou dwe pran san w. Ou dwe byen panse avan. Moun sa k vle sove avè w la, èske l kapab, èske l gen kapasite? Defwa ou sove avèk li, kote l pral ba w dòmi se kay yon zanmi. E zanmi an menm te deja pa t gen anyen ni pou l manje ni pou l bwè. Anpil jèn fi konn twonpe. N ap konseye w byen pran san w, chita pale avèk manman w, mete l alèz e manman w tou ap mete w alèz. Paske manman si depi piti li pa t janm vle anyen mal rive w, fomi mòde w nan tout lannwit li leve l ap pouse mayengwen pou ou, se paske l renmen w. Alò se kounye a la ou a laj ou ka itil li, m pa kwè se lè sa l ka pa vle wè w. Alò fòk ou byen pran san w. Jèn gason pa nwi pou l pwomèt ou tout bagay. Men aprè sot la rive la, li pa gen kapasite. Moun ki pou pwomèt ou a, fòk li vle, fòk li kapab. Dèfwa gason an renmen w tout bon. Li renmen w vre. Li pa ta vle pèdi w. Men l pa gen anyen. Li pa ka fè anyen pou ou. Akòz de lanmou sa a, nou kite ki kondwi nou, dèfwa nou di lanmou avèg, se pa lanmou k avèg, se nou menm ki avèg. Lanmou an tèlman gen bèl pawòl, gen afeksyon, gen anpil sajès, gen anpil ankadreman, ou kite l pote w ale. Lè je w vin klè, dèfwa ou konn wè w avèk yon pitit, dèfwa ou konn wè ou anvi tounen kay paran w, ou pa kapab, ou vin twouve w nan sitiyasyon vrèman terib, ou pa wè sa pou fè. Kidonk, n ap konseye w, Byen pran san w. Pa kite lakay paran w pou yon moun konsa. E si w ap fè yon mennaj, fòk manman w, papa w kanpe avèk ou pou yo dakò, pou yo byen resevwa mari sa. Ou pa konnen si w sove, yo ka bezwen wè w. Oubyen w ka gen yon pwoblèm, yo pa janm met pye pou y al wè w. Lè sa a, kòman w ap santi w? Ou santi w kite manman w, papa w, tout fanmi w abandone l? Epi ou menm avèk yon mennaj sèlman nou met tèt nou ansanm, si vin gon ka, yon gwo pwoblèm ki rive, gason pa kapab avè w ankò, manman w ta sipoze vini, ap lave pou w, fè manje pou w, pran swen w. Se yon bèl bagay lè yon fi renmen avèk yon mari, epi yo vin marye, epi manman an aloure l lè l akouche, l fè manje pou li, l lave, li jwe a bebe a, ou konn kite timoun nan nan men grann nan pou w al travay, w al fè lòt bagay, se yon bèl bagay. Men si w fè l alamal, ou konn bezwen tounen, ou pa ka tounen. Fwaye pou fè sèlman mari w plezi, men se pou fè tout fanmi an nèt plezi. Dakò Youvika? Dakò. Alò, se jan m konseye w la, se konsa. M ta swete w fè tout sa. Ok, m ap fè tout sa ou di m fè yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Trè byen. Adje.